Ou pa okouran m t ap eseye fè sa epi pèsonn pa t ap ede m? Ou mande 1 dola 50 pou dyaspora bay, nou bay li sou chak transfè. Yo bay li. Ki nou? Ou nan dyaspora? Wi, hip. Kòman w fè yon jèn mizisyen, yon nèg tankou, yon gwoup tankou Klass sòti yon albòm ou pa pran son pou tande l? Ou pa vle enfliyanse pou kisa? Atansyon, atansyon. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. M ap reponn, apre sa pa poze m kesyon ankò sou sa. A se yonn. Èske w wè sa m ap di w? Sa fini. M te di peyi an pral kraze. Bon jan w ye. Tan pa w la pase. Ou pa gen tan ankò. Sensèman m pa anvi fè gwo entèvyou avè nou, men m gon ti kesyon pou Bedjine. Di, eh! Hum. Nan mizik ki di konsa. Ou mal pati. Pa mande pou banm lò ak dyaman baby. M di w mal pati, ou pral lage peyi a nan yon twou. Ni lajan, malgre ke l enpòtan. Li mal fè l ankò. Pati sa se ou ki ekri l oubyen Richard Cavé? Poukisa w poze m kesyon sa Guy? Gyèt! Poukisa w poze m kesyon sa Guy? Li sot pran malonèt chen pa pran nan men kochon anba pye zaboka. Sa fè mal! Sa fè mal! Sa fè mal! Kijan yo fè n santi nou tèlman yo apresye, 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 apresye. Kite m tradwi nou tou lè 2 ap banm pwoblèm nou pa vle m tradwi. I'm sorry, I'm sorry. Ou gen la retire tèt ou. Adje mizè! Kouray! Kouray! Koneksyon te fèt nan kay avèk Rutshelle gen t ap fèt, mwen m te la. Bon, sa a move, nou lage. Se konsa bagay yo fèt. Open it. DJ Dams. Move!